Hi people, se nou menm ankò ki retounen pou yon lòt ti videyo. M ap tou di nou ke nou chanje non channel nou an. Yeah. Mentnan se DMG. DMG. DMG Family. DMG Family. D ki se Derna, M ki se Mila, G ki se Jenny. Pi Family paske nou se yon fanmi. Ha. Pi jodi a nou retounen ankò pou nou pote yon ti videyo pou ou. Nou pral Pa bliye nou gen yon bèl ti demwazèl la avèk nou. N ap wè l, n ap wè l paske nou te fè yon prank sou li. Nou gen pou nou wè. Donk, li menm li se... Ann kite l prezante tèt li. Hello guys, mwen se Taïsha. E zanmi medam yo. So, yo te fè yon prank sou mwen. Epi m pa konn sa m di nan videyo. A swiv! Nou pote yon lòt ti videyo pou nou jodi a. Videyo sa, se len pral poze lòt kesyon, nou pral genyen pou nou reponn. Donk, nou swete ke l ap amize nou, n ap jwenn yon ti bagay pou nou. Ya. Ok. Family pot bagay pou nou, hein. E deja mèsi pou ti tan sa nou pran pou nou gade videyo sa. E pou nou kapab pataje l. Ya. Bon. E ou menm k ap gad videyo sa, si w poko abone, kouri al abone. Good job. Abone, like. Ya. Bon. Pa kiyès nou ta kòmanse la? Èske nou pral fè sa cho oubyen n ap fè Tampico? Non. Bon, paske mwen menm m te gen yon bèl ide. Ide pa m nan se te aksyon verite. Sa vle di n ap poze nou kesyon, n ap poze m kesyon, ap gen plizyè kesyon. So, pa bay manti nan kesyon yo. Ok. Ap gen aksyon tou. Ok, m gon kesyon. Bon, bagay la kòmanse. Gen bagay la fèt konsa. Ok, so timoun. Kesyon m nan, li gen dwa se yon deba li ye tou, m pa konnen kòman n ap pran. N ap tann. Timoun, si sa rive, youn nan nou, kòm nou zanmi, nou zanmi, nou fanmi, tout bagay, youn nan nou, nou kouche sou kabann lopital. Yo di, fòk youn nan mennaj nou ki pou geri. Ok, ban m bay egzanp lan mye. M kouche sou kabann lopital, doktè a di ke, kòman w gade m konsa? Anmwey! Gen lè kesyon, m ap tann kesyon, m ap tann kesyon. M kouche sou kabann lopital, m kouche sou kabann lopital, doktè di ke, doktè di ke pou m geri, fòk se youn nan mennaj nou pou m kouche avèk youn nan mennaj nou. Kòman w di ma sè? Oh, sa yon kesyon tout bon? Hey. Non! N ap fè yon videyo. Genlè sa, genlè sa. Non, piga, piga nan reyalite, nan reyalite timoun, oh. Non, talè. Son kesyon poze nou. Ki moun ou poze kesyon sa? Nou tout! Ok, se kòm si doktè a di konsa, fòk mwen kouche avèk youn nan mennaj nou, youn nan mennaj zanmi m yo, ki la pou m geri. Se sèlman sa ki solisyon an. Kisa n ap fè? Nou pa aksepte m kouche avèk youn nan mennaj, n ap kite m mouri? M kite pou Jenny reponn an premye. Pas non. Ah, vre. Moun k ap gade m yo la, e konsa bagay la ap fèt, hein? Yeah. Padon, m poko ka konprann. Atann. Kòman ou pral vin di m sa? Ou pral vini, Jenny? Men nou la, nou la. Non! Ay sa, mezanmi. Apa nan ki pou yon kesyon, pou yon kesyon. Non! Atann, pou kouche, kòman kouche? W ap kouche avè l? Fè sèks avèk youn nan mennaj nou. Mennaj pa m nan. Non, non. Atann, se li pou ki geri w. Wi. Petèt pa nou yo ka geri. Oh, w ap kite zanmi w mouri? Eh ben, bon. Sa m t ap fè nan ka sa menm? Mennaj mwen pou geri w. Li dwòl. Sa biza. Sa trè biza. Mennaj mwen pou geri w. Eh ben. Taïsha, m voye balon pou ou. Nou pa ka fè sa pou nou reponn kesyon an. Non, li pa reponn ak kesyon an non. Men, geri w nan ki sans? Kòman n ap fè geri w? Ki maladi w soufri? Men se sa, e menm kesyon nan mal rive la. Èske mennaj mwen se doktè? E sa kesyon an pral ye? Ah, eksplike bagay la. Nou genlè pa konprann bagay la. Kò m kouche sou kabann lopital, m sou pwen pou m mouri. Se swa m mouri, osinon m kouche avèk youn nan mennaj nou, youn nan pou m geri. Pawòl la pale wi. Men ni medam. Se swa, n ap kite m mouri, se swa m mouri, m gen de chwa. Ou pa ta lage l konsa. Sa se yon kout pik, hein. Men ni, se swa m mouri, osinon m kouche avèk youn nan mennaj nou. Èske nou ap aksepte? Dabò, èske ou menm w ap dakò pou fè yon bagay konsa? Men m pa konnen, sa depan de nou. Men m pa t ap janm vle kouche avèk youn nan mennaj nou, sa se trayizon, m konnen, men m pa t ap janm vle. Men w ap vle viv tou. M vle viv tou. W ap pale. Kouche avèk mennaj mwen la, hey! Sa va depan de nou menm, m ap pale avèk nou, m ap di men sa doktè di, men sa di, men sa di. M pa konnen, sa depan de nou. Kounye a la, lavi m nan men nou. Nan men nou! La, wi! Lavi m nan men nou! Jwe a pawòl yo. M pa di nan men nou, di nan men mennaj nou. Men mwen menm, sensèman, m pa t ap vle l mouri. Non, sensèman, m pa t ap vle w mouri. Men, Mwen menm ki pral di Mila, dakò, m ba w mennaj mwen pou al kouche avè l pou w geri. Non, m pa t ap vle l mouri. Non, sensèman, m pa t ap vle w mouri. Men, Mwen menm ki pral di Mila, dakò, m ba w mennaj mwen pou al kouche avè l pou w geri. Non. Bagay la toumante Jenny. Oh, an verite. Mezanmi, mezanmi guys, si kesyon toumante. E si nou vire kesyon an, nou di konsa ke, si mwen malad, nou pral pran egzanp sou tèt mwen, si m malad, Non, m pa ka pran egzanp sou tèt mwen la. Oh. Pran tèt Taïcha. Pran tèt Taïcha. Ok. Taïcha malad. Epi pou Taïcha geri, swa ke li gen 3 chwa. Swa ke li kouche ak mennaj ou, oubyen li kouche avèk mennaj ou, oubyen ou kouche ak papa w. Oubyen a papa l. Sa w t ap chwazi? Sa se Taïcha. Men se papa l. Bon, ban m di nou, men m va reponn sensèman. Papa m deja retire. Nou tou le de pran kou. Oubyen, medam, ok, ban m byen reponn. Sa vle di papa m gentan pa nan batay. Ok. Sa vle di rete de medam yo. Sa vle di mennaj ou, mennaj li. Non, non, se Mila. Oh, mennaj Mila, mennaj ou. Mezanmi, mezanmi. Si m vin kote w, ou di m, ou pa kapab. Kote ki moun w ap vini? M ap kote Mila an premye, oubyen, non, kòm e Jenny, m ap di Jenny, èske w ap dakò m kouche a mennaj ou pou m ka geri? W ap kite m mouri? W ap gen odas ou vin di m. Kòman sa Men, pa kesyon odas la. Se moun nan lavi e lanmò. Mad. Non, m pa konn sa w pou m di w. Men ok, èske w ap kite m mouri? Nou pa priye a bagay la. Men Jenny, èske w ap kite m mouri? M renmen w, m pa ta renmen w mouri. Petèt mennaj Mila ka fè yon bagay. Men poukisa mennaj Mila? Ebyen se mwen e ou m chwazi. Mwen. Ou te gon plan. Ou te gon plan. Ok, ok, men talè, fòm nou poze kesyon la, nou te sipoze di èske nou dakò pou nou pa chwazi youn, nou chwazi lanmò. Paske si gen sa, m t ap reziyen m, m pa t ap pran papa m, e m pa t ap trayi medam yo, m t ap chwazi lanmò a, m t ap di pa grav, bon, petèt m pa konnen, m t ap pito pran lanmò a. Men, e si pa gen lanmò a? Men, bon, pa gen lanmò, hein. Men, anvan m ta fè sa, m pa ta ka fè l kont volonte medam yo, pi kont volonte mennaj medam yo tou. Ou konprann? Paske menm mwen, si m ta, paske mwen menm, si m ta nan sitiyasyon sa, mennaj pa m, ey, m pa konnen, m pa konnen si m t ap di wi, si m t ap di non. E zafè m pa ka kouri di sa. M pa ka kouri. Ok, se sa. Kesyon fò bouche anpil. Mezanmi gade yon kesyon oh. Se sa. Alò m t ap vin kote. Ou menm k ap gade videyo sa, reponn pou m wè sa w ap di. Sa w t ap fè? Alò, Se mennaj de zanmi w oubyen papa w. Èske papa w pa t ap deja koule mennaj de zanmi w nan cho? Timoun, an palan de sa, E si s on gason sa rive vrèman vre nan reyalite? E si s on gason k ap gade l tou, w ap pran egzanp de mennaj zanmi w oubyen manman w? Bon, gason yo menm, yo menm pa t ap. Antouka. Men nou pa di sa m t ap fè. Paske mennaj pa m nan pa ladan l. Kòman sa l pa ladan l lan? Bon, se youn nan nou. Genlè. Jenny pa janm konprann kesyon an. Pa t kesyon retire mennaj ou. Sa vle di Jenny prè pou l di m ap mouri, mennaj li ap ret anba bra l. Ok, m la m chwazi lanmò. Ban m pale. Ok. Jan m wè Jenny eksite sa la. E si nou di ke l al lopital se mennaj Jenny an ki konpatib avè w. Wi, ok. Ki ka ba w lavi. Ki ka ba w lavi. Si se pou mwen nou vini, si pa pou mwen. Fòk m cho, m cho. Retire bagay sa sou mwen. M pa ka konprann. Men, wi, se sa, m ta pral di sa vrèman, wi. Paske si l ap retire mennaj li, kòmsi se yon bagay, hein. E si e mennaj ou an menm ki konpatib avèk san m, avèk rapò sa yo pral fè pou mwen an, pou sove lavi m? Ban m di nou. Li t ap kite l mouri. Wi, li t ap kite, li t ap kite w lanmò. Li t ap antere m. Si m te gon lòt, on mennaj, m pa konnen, yon whatever mennaj, yon lòt mennaj, se pa mennaj pa m nan ki la konnya la. Petèt, m te ka eseye panse pou mwen si m te ka ba w lavi. Guys, Jenny pa bezwen rive lwen. Jenny di li pa pa jwenn mennaj li an menm nan ka lanmò. Bon Jenny, si se yon best friend ou. Yo, m pa gen best friend! Se sa! Ou pral di m si se manman m, m pa nan bagay sa yo. Jenny di l pa gen best friend devan mennaj li. Oh non! Èske nou dakò? Guys, si nou dakò, reponn anba kòmantè yo. Antouka, m p ap fè ipokrizi, si ka a pral rive oubyen si nou nan ka a, si nou nan sitiyasyon an, eseye di doktè a si se pa. Ok guys, se te yon bèl kesyon. Si yon lòt mennaj pa la, pa ka fè l pou nou. Paske mwen menm mennaj pa m nan. Nou bagay aksyon verite, gade kote nou rete sou se sa. An nou fèmen sijè sa pou nou tonbe sou aksyon verite paske deja nou wè reyaksyon Jenny, nou pa vle Jenny manje nou la la medam. Sa vle di nou tout wè devan mennaj Jenny, menm devan best friend ou devan lanmò pa. Best friend nan. M pa ka konprann si se mennaj a best friend. Jenny di l pa gen best friend devan mennaj li. M dakò avè l. M bay opinyon pa m. Mwen nan ka, si m nan ka sa, m gen zanmi papa. M t ap kouche ak papa. Mezanmi. Poukisa wi? Paske, sa fè m t ap kouche ak papa, paske m pa t ap vle trayi nou. Paske m konnen papa sa ap ret ant papa pitit. Sa m panse. M panse sa ap ret ant papa pitit. Kounya la m al kouche ak mennaj nou, m p ap ka gade nou nan zye. Mennaj yo, mennaj yo. Se kòm m p ap ka gade nou nan zye. Se vre, m p ap ka viv nan menm kay la ak papa m ankò. Ok, sa ok, m ale. Sa vle di nou tout wè devan mennaj Jenny, menm devan best friend ou devan lanmò pa. Best friend nan. M pa ka konprann si se mennaj a best friend. Jenny di l pa gen best friend devan mennaj li. M dakò avè l. M bay opinyon pa m. Mwen nan ka, si m nan ka sa, m gen zanmi papa. M t ap kouche ak papa. Mezanmi. Poukisa wi? Paske, sa fè m t ap kouche ak papa, paske m pa t ap vle trayi nou. Paske m konnen papa sa ap ret ant papa pitit. Sa m panse. M panse sa ap ret ant papa pitit. Kounya la m al kouche ak mennaj nou, m p ap ka gade nou nan zye. Mennaj yo, mennaj yo. Se kòm m p ap ka gade nou nan zye. Se vre, m p ap ka viv nan menm kay la ak papa m ankò. Ok, sa ok, m al abite lòt kote. Men nou menm, nou zanmi m, nou viv ansanm, bagay sa yo. Mwen kite m pale non. Non, m pa konn si nou vrèman panse kesyon an. Omwen si w ap reflechi pou wè papa w, ou fè tout tan sa ansanm avè l, ou alèz avè l, kòman w ta pral pran sa pou wè papa w sou vant ou? Oubyen tandiske mennaj on zanmi w ke w pa menm alèz a mennaj la, epi li jòs sou vant ou, ou pa rekonnen l, se kòm, èske w pa twouve l pi lojik oubyen? Ok mezanmi, nou fini avèk kesyon sa, nou kòmanse paske m gen kesyon pou nou la, ey. Come on guys. Ok, kesyon 13 minit? Li gen nan 13 minit. N ap rive nan 15 minit. Ok. Ok, fò m kouri poze kesyon yo. Bagay yo di, bagay yo di. Danje pou Brezil. Jenny. Ki Jenny? Ou se, non. Ok, ok, men mwen, m ap tande w. Gad de zen. Jenny. Ya. Kounye a la, Jenny. M va poze yon bèl kesyon pou reponn. Tout kesyon. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Aksyon, manje sak nan menm. Ok, kòm Jenny di li pa gen best friend devan mennaj li, nou tout te tande, hein, medam. M siyen dèyè l. Kounya, e si mennaj sa w gen la, ta lage w epi w wè se yon best friend ou, kòmsi best friend ou menm ki ramase l. Denem. Piling. Oh, whatever. Lè sa li pa avè m ankò. Ke la Non, ok, men èske w ap zanmi ak best friend nan? Ah, ou pa konprann kesyon non, èske w ap zanmi avèk best friend nan? Ah, n ap di best friend. Èske m ap zanmi ansanm avèk best friend nan nan Wi, kounya la, pou l ap di w, li pran mennaj mwen? Wi, epi l ap ex mennaj ou. Li pran ex ou. Ex, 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 ex. E gade, ann repete pou li medam. Ex, ex mennaj ou. Èske m ap zanmi avèk best friend sa? Reponn vit, nou gen 30 segonn, n a retounen fè yon lòt ankò. Nou ka di alo, n ap di alo. Nou p ap zanmi ankò. Non! Bon, pa avèk moun ankò. Epi l ap di konsa se ou k ap mare maryaj la. Ou pa vle manje a, epi tou w ap gate l. Ma chère! M p ap di rès pawòl la. Mezanmi guys, n ap retounen fè yon lòt videyo paske gen kesyon toujou e m ap poze Jenny kesyon pou nou. Merci beaucoup paske nou t ap swiv videyo sa e pa bliye pataje l, like li, kòmante e si nou gen lòt kesyon, pa bliye kòmante, poze kesyon nou vle epi bye! Bye à la prochaine!